Bonsoir à tous les amis, toutes et à tous ki toujou ap tande mwen nan lè sa, ki toujou pran ti tan yo pou ke yo tande mwen. Jodi ankò se samdi 9 me 2020. Jodi ankò nou retounen pou ke nou pataje avèk ou yon sijè ki trè enpòtan e petèt ki diferan, kòm m toujou di l deja, samdi, dimanch, ke se wikenn yo, e lè jou ferye, nou pran dispozisyon pou ke nou ti jan ralanti sou refleksyon ke nou toujou ap pote sou kesyon, bay ti enfòmasyon, refleksyon sou kesyon bagay kowonaviris, e sitou nan domèn kesyon bagay enfòmasyon sou kowonaviris la ditou, jan m di l la deja, sitou. Nou pa chwazi fè l nan moman sa, paske nou toujou estime ke gen lòt bagay ki esansyèl pou ke nou pale diran fen de semèn nan ki lye avèk Leta, avèk popilasyon ayisyèn nan sitou, nou estime ki nesesè, trè trè enpòtan. E jodi a nou pral pale de yon tèm ki trè enpòtan ki se edikasyon. Edikasyon nou pral pale de li. Men nou toujou pran ti tan pou ke nou salye tout zanmi, tout kòlèg ki toujou pran ti tan, tout fanatik ki toujou pran ti tan pou yo tande nou. Egzanp, nou wè yon zanmi ki la, ki prezan la, m mande zanmi sa kite yon kòmantè zanmi pou m ka wè kiyès ou ye, pou m wè non w, petèt m a voye yon salitasyon pou ou, e de fason patikilyè. E kite yon kòmantè mon ami. Ok, se Easy Meus, Easy Meus, Easy Meus, merci mon ami de ta présence. Mèsi paske w la aswè a. Sa fè m plezi anpil Easy Meus. Si w pa t ko konekte oubyen abòne avèk paj sa, mwen mande w fè sa dans l'immédiat silvouplè. Fè sa, abòne avèk paj la paske nou toujou gen anpil bagay ki trè enpòtan nou toujou pale de yo, reflechi sou yo prèske chak jou nan semèn nan. Jodi a nou pral pale de yon tèm ki trè enpòtan ki se edikasyon. Edikasyon nou konnen ki se yon tèm ki trè sansib. Trè sansib, se pa nenpòt moun ki ka pale de edikasyon paske edikasyon se yon konsèp petèt ki gen, m te ka di gen de jagon espesifik pou moun pale de li, e sitou nan moman sa jan peyi Dayiti vin ye la, kote ke nou ka di sistèm nan moribon la, nou prèske pa vle rete, nou pa vle rete de fason inapèsi san nou pa pale de tèm sa jodi a la. Sa fè ke nou mande w Easy Meyis silvouplè, inik sèvis ke w ka rann mwen mon ami silteplè se pataje live la pou mwen, pandan ke w vin la ou ka pataje l nan plizyè gwoup ke w ye, pataje l nan divès gwoup, se yon fason pou ke moun ka wè, ka tande sa k ap diskite la. Nou pral pale o non de, kòm ou wè sijè a deja, ou wè tit la petèt si w zanmi a, si w abòne avèk paj lan, ou ka wè tit deja kisa n ap pral pale de li. Paske nou estime ke nan moman sa gen anpil moun k ap viv nan yon eta de fristrasyon nan peyi Dayiti. Nou pa ka evite sa. Gen anpil moun k ap viv nan eta de fristrasyon. Poukisa yo fristre? Paske moun nan te konn degaje l, te konn ap fè ti travay, te konn ap rantre yon ti monnen, e peu qu'il soit, ou konprann? Le peu qu'il soit, men moun nan te konn rantre yon ti bagay, petèt madanm, timoun te gen yon ti espwa, lè mwa rive, lè fen mwa rive, petèt yo te konn jwenn yon ti bagay pou yo te mentni oubyen soutni kay la. Men jodi a la, nou konnen reyalite peyi Dayiti, si yon moun ap travay, se nan leta w t ap travay, nan prive w t ap travay, depi gen yon ti vakans oubyen gen yon ti pwoblèm, nenpòt paralizasyon ap afekte, m te kab di finans majorite nan moun sa yo. E se youn nan rezon ke nou t ap panse sou sijè sa a jodi a la, epi nou di antanke edikatè, kòm moun ki t ap travay nan sistèm nan tou, ki konnen en pti peu de sistèm nan, m te di ke poukwa pa m pa pale de sa jodi a la. Mwen te pale de kesyon bagay, kesyon bagay, m te opine deja sou lè minis lan te pale de kesyon inisyasyon yo te vle pran pou yo te fè edikasyon a distans lan. M te pale de sa deja, m te touche kèk pwen. Men m pa t ko pale o sijè de pwofesè yo, petèt, e elèv yo tou, ki twouve nan sitiyasyon jodi a la, ki dekonekte totalman avèk, m te kab di, sistèm nan. Paske si timoun nan lakay li depi plis ke yon mwa, pa janm gen, pa janm swiv kou, pa jwenn anyen, pa gen pwofesè k ap mande devwa, pa gen anyen. Sa di timoun sa yo, yo dekonekte totalman avèk edikasyon, avèk lekòl. Yo dekonekte. Nou menm antanke edikatè k ap evolye aleksteryè, nou pa chwazi rete bouch be pou nou pa pwopoze, pou nou reflechi, pou nou pale sou sijè sa yo. E sa fè nou mande w zanmi m ki la, ou menm kòlèg ki toujou prezan, m mande w silvouplè, fè sa mesye, se yon jèn gason, paske si jodi a la, lajenès pran destinasyon yo pou ke yo di ke Tout sa lajenès fè, n ap akonpanye l, se yon fason pou ke nou di se lajenès k ap renye. Nou vle bay plas a lajenès, ebyen nou sipoze akonpanye sa k ap fèt de bon. Paske deja, poukwa mwen di sa deja? Jounal ke m ap prezante chak swa yo la, se yon jounal de refleksyon. Jounal de refleksyon kote ke mwen menm chwazi fè l de fason kontrè a anpil lòt moun. Paske gen anpil nèg ki vin la a, avèk jounal, se sèlman vin mete bra pou yon politisyen, di se tèl pwofesè, yo se politik pa bon, se sa ki bon, se tèl ki pa bon. M pa vin fè pwomosyon pou ken, oken, oken politisyen nan jounal pa m nan. E sesi, l ap toujou rete konsa, m p ap janm nan fè pwomosyon ni piblisite oubyen pou kenn politisyen. Ni m pa pral nan di me sa k te bon, ni sa k pa bon, M ap jije, m ap analize e m ap di pou m di sa pou m di a, m ap bay santans a gwoup de moun pou m bay santans lan. Sa vle di nan sans sa, m mande nou mezanmi, chak jèn gason ki vin la, pataje live la pou mwen silvouplè. Lè w pataje l, sa fè m byen. Li fè w byen tou antanke jèn gason ki apiye jèn gason parèy li. Sa fè m byen kòm jèn gason ki chwazi mete l okote de jèn gason parèy li pou nou reflechi ansanm. Konprann? Sa vle di gen de kesyon ke m poze la, ou menm ki deja li petèt pre-sijè ke m te pibliye a, ou ka toujou kite kèk kòmantè pou mwen. Kite kèk kòmantè silvouplè. Kite kèk kòmantè pou w di m kisa w panse de sistèm nan la. Kite kèk kòmantè. Mesye Duclair mon ami, Duclair mon ami, je suis, m trè kontan pou m rewè w ankò mon ami. M trè kontan pou m wè w Duclair. Ou te pwomèt mwen yon seri de bagay, m swete w fè l pou mwen. Duclair, m pa tande w, fò w ekri m mon ami, dakò? Fò w ekri m zanmi m. Fò w ekri m e pataje live la pou mwen Duclair nan tout gwoup ke w ye. M konnen w se yon nèg ki trè detèmine, yon nèg ki trè, m te kapab di, fò w pataje live la pou mwen. Pataje l pou mwen nan tout gwoup ke w ye yo. E aprè n a pral verifye, n a pral pale aprè. Dakò Duclair? M swete aswè a pou nou pale, pou nou diskite kèk bagay. Sa vle di, pataje live yo se fè sa ki depan de ou, ou ede tèt ou, ou ede m, e ou ede anpil lòt moun tou petèt ki ta renmen yon moun pale nan plas yo, yon moun ki reflechi nan plas yo, yon moun ki pa mete dlo nan bouch li fas a sitiyasyon k ap travèse peyi Dayiti nan moman la. Paske peyi Dayiti twouve l nan yon enpas. M di sa deja. Peyi Dayiti twouve l nan yon enpas, kèlkeswa ti erè ke nou kontinye fè toujou, ap lage peyi a nan yon pant, oubyen nan yon bafon, nan yon gwòt. Nou pa sipoze kontinye ap patoje nan pwoblèm ke nou ye la. La situation du système éducatif haïtien durant cette période pandémique. Kòman ou wè l ou menm antanke jèn gason? Kòman ou wè l antanke jèn fi? Kòman ou wè l antanke jèn pwofesè petèt ki t ap evoli, ki ap evolye nan sistèm nan? Kòman ou konprann sistèm edikatif la nan moman la? Kisa w panse de sistèm edikatif la? Kisa w te ka sigjere a leta nan peryòd sa la? Kisa w te ka di a leta ayisyen nan moman sa la? Kisa w te ka sigjere de bon a leta ayisyen pandan peryòd sa kote ke tout timoun lakay yo, kote ke nan peryòd kote ke tout pwofesè petèt, tout pwofesè lakay yo, te m pa di petèt, tout pwofesè lakay yo, pwofesè lakay yo dekonekte avèk edikasyon, avèk sistèm nan, elèv yo dekonekte avèk sistèm nan, paran yo menm dekonekte avèk sistèm nan, se kòmsi m te ka di lekòl la, de fason total, li paralize nan moman la. Kisa ou menm kòm jèn gason, kòm jèn fi, ou ta pwopoze a leta ayisyen pou yo fè an favè de timoun sa yo jodi an la ki twouve yo nan sitiyasyon kote yo lakay yo, ki ta bezwen petèt kèk ti sipleman pou yo pa dekonekte totalman? Paske m di l ankò, timoun yo, yo dekonekte totalman avèk sistèm nan nan moman la. Timoun yo dekonekte, paske timoun yo pa menm jan avèk ou menm kòm paran. Timoun yo, yo menm depi ou pa t mennen yo lekòl la, yo ka toujou di, manman poukisa m pa al lekòl? Papa poukisa m pa al lekòl? M anvi al lekòl. Men pandan ke ou pa ka mennen yo lekòl, pandan ke lekòl yo pa prè pou resevwa timoun yo, se kisa leta met an dispozisyon, ki mizanplas leta pran pou ke pou yo rann timoun sa yo twouve yo lakay yo pou yo toujou konekte avèk sistèm edikatif lan? Èske se nòmal pou ke nou toujou rete ap gade bagay yo konsa? Èske se nòmal pou ke leta oubyen ministre de l'éducation an petèt ki toujou ap touche sòm lajan l, ki toujou ap jwenn kesyon bagay PDM li, ki toujou jwenn m te kab di tout lòt benefis ke lalwa oubyen ke sistèm nan pwopoze pou yo menm? Èske Nan peryòd konsa kote nèg yo ap byen mennen, ap byen viv. Epi nou ka gade sa nou rete konsa nou pa di anyen. Tandis ke timoun yo rete lakay yo, yo pa ka al lekòl. E pa menm gen okenn dispozisyon ki pran pou ke pou yo rann timoun sa yo posib pou yo resevwa menm yon minimòm de fòmasyon nan diran yon mwa, diran 2 mwa, diran 3 mwa. Paske m di sa deja, m t ap di sa avèk yon zanmi jodi a la, ke pwoblèm pandemik sa, pwoblèm oubyen dire pandemi sa, se yon bagay ki enprevizib. Li enprevizib. Ou konprann? Li enprevizib. Pa gen moun ka prevwa pou di men ki lè dirèkteman y ap pral met yon fen nan kesyon bagay pandemi sa. Edner Legrand, mwen wè w. Mwen wè w mon ami, ou konn devwa w deja se pataje live la nan tout gwoup ke w ye. Èske nou menm antanke edikatè, antanke moun ki konn sistèm edikatif ayisyen an un petit peu, èske nou sipoze rete konsa antanke sitwayen avize pou n ap gade bagay la konsa san ke nou pa di leta pou yo pran de dispozisyon pou yo rann timoun sa yo aktif nan moman sa? Leta ayisyen, nou gon pwoblèm nan nou. Nou gon pwoblèm nan nou. M di sa deja, se yon leta ki sèlman fonksyone, m te ka di, a lenpwoviz. Se yon leta ki fonksyone a lenpwoviz. Nou toujou ap enpwovize. Nou toujou la sèlman lè gon pwoblèm ki vini, nou monte sou li blow. Men nou pa janm pran ti tan pou nou pwopoze yon ansanm de bagay, pou nou planifye yon ansanm de bagay. Èske se nòmal pou ke nan moman sa la, nan peryòd kote ke m te kab di tout tout peyi nan mond lan, anpil peyi lekòl fèmen nan yo, anpil peyi lekòl fèmen nan yo. Se trè ra peyi ki ouvri lekòl nan moman la. Kèk peyi an Ewòp kòmanse ouvri ti pòt yo timidman, men m poko gen enfòmasyon pou m konnen si paran yo livre timoun yo dirèkteman. Men, nan tout peryòd ke lekòl yo te fèmen, yo te kreye ansanm de estrikti pou ke timoun sa yo, pandan yo te lakay yo, pou yo te rete konekte avèk lekòl. Yo te kontinye resevwa devwa pou yo fè. Yo te kontinye resevwa ansanm daktivite skolè yo pou yo fè. Tout kou yo t ap dispanse konvenableman. Tout kou yo t ap fèt konvenableman. Men, e nou menm ann Ayiti nan moman sa la? E nou menm? Kisa n ap fè? Sa se pwoblèm m ap poze la. Timoun yo ki lakay yo jodi a la, kisa nou prevwa pou yo? Kisa n ap fè avèk yo? Pandan ke nou pa konnen ki lè pandemi sa m te kab di l ap sispann. E si l dire tout ane a? E si l ta va rive jis mwa desanm? Kisa n ap fè? Èske n ap kite timoun sa yo ret lakay yo la san okenn akonpayman? Èske nou sipoze gade leta pasif sa konsa? Yon leta je m'en foutiste. Youn nan bagay ki fè m mal ankò, youn nan bagay ki fè m mal avèk sistèm sa a ankò, youn nan bagay ki fè m mal avèk sistèm edikatif ayisyen ankò, se ke ou remake ke menm les universités yo paralize nan moman sa la. An 2020, je dis encore, an 2020, 2020 mond pòsmodèn, 2020 ki se venteyinyèm syèk, la pòsmodènite, kote ke jounen jodi a majorite peyi, majorite peyi nan mond lan deja kreye de sistèm pou evite a tout evantyèl paralizasyon total. Ki sa k fè Leta, jiska prezan, yo pa ka pran yon dispozisyon pou ke yo di, menm si mwa pase a pa t posib, menm si mwa sa poko posib, men diran de twa mwa ankò, si lekòl la kontinye kanpe, men ki sa n ap fè? Èske timoun sa ap toujou ret lakay yo konsa? Èske timoun yo ap kontinye chita lakay yo san okenn akonpayman? Èske timoun sa ap kontinye rete lakay yo san ke yo pa gen pèsonn ki ba yo yon ti aktivite pou yo fè? Paske pwofesè pa ka al lakay yo. Pwofesè pa ka kreye lekòl patikilye paske pa gen dwa pou sa. Kounye a timoun yo pral pase tout yon ane chita oubyen tout peryòd skolè la paske deja mwa me, ann Ayiti tout moun konnen sa depi w rive nan mwa me se peryòd egzamen. Ane lekòl la deja fini. Sa vle di ane lekòl la fini, jiskaprezan pa gen okenn aktivite timoun sa yo fè jwenn kòm akonpayman lakay yo. Ki tip de leta ke nou gen ann Ayiti? On peyi depi 200, plis de 200 zan, on peyi pran endepandans, Jiskaprezan poko gen posiblite pou yo mete menm yon minimòm sistèm pou akonpanye yon seri de timoun a distans. Fò m di nou byen mezanmi, peyi Dayiti, jan l ye la, peyi a bezwen yon refòm, peyi a bezwen refòmate. Pale de refòm, depi m pale de refòm, se refòmate menm. Peyi a bezwen pou yo refòmate l. Fòk peyi a refòmate, paske jan peyi a ye la, li pa posib avèk tip de moun sa yo k ap dirije l la. Li pa posib avèk tip de moun sa yo ki pase nan pouvwa deja. E l'avenir d'Haïti p ap posib avèk pèsòn moun ki te nan leta deja. Paske si pou dat sa, gon gwoup nèg k ap dirije yon peyi, k ap manje lajan yon peyi, k ap fonksyone nan yon peyi, k ap benefisye tout avantaj nan yon peyi, pou ke pèsòn pa ka pwopoze nan moman sa, men kisa nou ka fè kòm fyab. Se ti pwoblèm kouran ki pi mal, nou ka di bon, pandan peryòd sa n ap fè pèp sa sakrifye, n ap sakrifye tout ti ekonomi peyi a pou nou ba yo kouran 24 sou 24. Petèt timoun sa yo, mal konbyen, yon pwofesè te ka pwojte kèk kou, menm si se pa WhatsApp li te voye, li ta voye yon kou pa WhatsApp. An 2020, pifò pwofesè pa ka gen chaj pou met nan telefòn yo. W ap pale avèk yon pwofesè, li di w konsa li pa ka chaje telefòn, telefòn li pa gen chaj. An 2020, andan vil, andan grand vil. Kòman w pral pretann kòm yon pwofesè konsa kapab, m te ka di, pwograme yon ansanm daktivite pou voye ba yon timoun? Nan kisa l ap voye l? Telefòn li pa gen chaj, si l gen yon ti laptòp menm se pa pale, pa ka gen chaj, paske telefòn pa gen chaj, laptòp se pa pale. An 2020, Leta pa ka gen pran kenn dispozisyon pou di men kisa y ap fè pou sove yon peyi, pou sove yon popilasyon. Èske n sipoze kontinye gade peyi a konsa nan ang ke l ye la? Èske n sipoze kontinye tolere tip de moun je m'en foutiste sa yo k ap dirije peyi a? Èske l posib? Èske l posib? Paske lè n ap gade byen mezanmi, m ap di sa deja, m di l, m ap redi l ankò. Anpil peyi nan mond lan rezoud ti pwoblèm sa a mwatye deja. Yo rezoud li. Petèt oken peyi pa t janm panse si yo t ap rive nan yon moman kote ki ta pral nesesite pou yo te dispanse kou an liy. Men anpil peyi deja gen sistèm sa kote ke yo anseye kou an liy. Inivèsite yo pli presizeman. E nan peyi kote m ye la, yo deja gen pwogram deja depi lè m vin la an 2015, m te tande y ap pale de kesyon bagay edikasyon a distans pou moun ki nan nivo segondè yo, sa yo rele ensino medio. Yo te gentan pale de sa. Pa t ko menm gen kesyon bagay pandemi, ni epidemi, yo te toujou ap pale de sa, kesyon bagay edikasyon a distans la o nivo segondè, li posib. E yo t ap, li deja, m te ka di nan chanm dè depite, nan sena, nan sena, deja se de lwa ki deja, deja gen lwa ki vote sou sa, pou ke li posib, pou ke moun ki pa gen tan yo k ap travay yo, moun nan gen aksè pou ke lakay li ka swiv kou l. Men èske nou sipoze kite yon peyi konsa an Ayiti, jiska prezan menm inivèsite, fas yon pandemi, paralize totalman? Menm lè inivèsitè pa ka swiv kou. Menm lè inivèsitè pa gen aksè pou yo resevwa yon kou lakay yo. Menm lè inivèsitè pa gen aksè petèt pou yo entèraji avèk yon pwofesè, m te kapab di, fas a fas. Èske n sipoze kontinye tolere yon peyi ap patoje nan pwoblèm konsa? An 2020? An venteyinyèm syèk? Èske timoun jodi a la ki lakay yo a, timoun sa yo k ap pèdi ane lekòl sa yo, m ap pale de timoun yo, m pral touche pwofesè yo tou, paske yo gen pwoblèm pa yo. Èske timoun sa yo ki lakay yo jodi a la, petèt ki deja prèske pèdi ane a la, ki deklarasyon Leta pral bay sou timoun sa yo? Kounye a yo pral mande pou timoun sa yo double klas la. Se sa w pral fè. Ou pral mande pou yo double klas la, refè klas la. Sa se yon defisi, premyèman pou timoun nan, se yon posib defisi, e dezyèmman pou paran, e defisi tanmen osi pou Leta. Kèlkeswa moun ki etidye kesyon bagay, m te ka di sosyoloji de ledikasyon, n ap ka konprann sa m ap di a la. A chak fwa ke nou fè yon timoun pèdi yon ane lekòl, premyèman, se yon defisi li ye pou timoun nan, dezyèmman, li defisi pou paran, e twazyèmman, li defisi pou Leta. Nou pa ka sipoze kite Leta ap pran ansanm, m te ka di ap gade timoun yo, ap gade yon popilasyon konsa, pandan yo nan yon peryòd kote ke Yo ta sipoze pran de desizyon ki pou pèmèt ke timoun yo jwenn akonpayman lakay yo, epi Leta li rete, l ap gade bagay yo konsa. An 2020, menm ti minòm, menm ti minimòm kouran si te genyen petèt nou te ka di, a si Leta pa fè l, petèt se vle yo pa vle. Oubyen si pwofesè yo pa pwojte de kou, petèt se vle yo pa vle. Paske pwofesè avèk salè genyen te ka chwazi kontinye, m te kab di ap bay kou. Ou konprann? Mete yon entènèt lakay li, eksetera. Men poukisa jiska prezan, Leta pa ka kreye yon estrikti, Leta pa ka kreye yon mwayen pou ke pwofesè sa yo gen aksè pou ke yo dispanse de kou? Mwen pandan ke minis lan t ap pale de kesyon bagay edikasyon a distans, mwen m te di ke se pa jodi a se ka fèt. E pa konsa nou rete nou enpwovize, nou dòmi, nou leve, nou pran desizyon. Men m te panse minis lan te ka pran, te ka fè yon vyolans yon fason kote ke li te ka ouvri yon sal byen enfòmatize, byen ekipe, epi chèche jere kèk fason pou ke kèk timoun jwenn akonpayman. Humm. Mesye, fò m di nou byen mesye, lè n ap gade bagay sa yo, gen de moun nan sistèm nan k p ap konprann sa byen. Mwen menm antanke moun k ap panse, antanke nèg ki etidye edikasyon, antanke moun ki fòme nan domèn nan e k ap evolye aleksteryè, ki konprann, ki wè kòman sa fèt, fò m di nou mesye, nou vrèman parese. Peyi Dayiti gon pakèt moun parese k ap dirije l. Yon pakèt moun m te kapab di manfouben k ap dirije l. Yon pakèt moun m te kapab di ki pa gen kenn vizyon di mond k ap dirije l. Paske se pa posib sa pou jodi a an 2020 pou etidyan inivèsitè paralize, pa ka swiv kou akoz de yon pandemi ki pèmèt yo ret lakay yo. M panse ke se yon moman ke timoun sa ret lakay li, ke etidyan sa ret lakay li, li te ka jwenn posiblite pou ke li te kapab metrize yon ansanm de bagay, li te ka swiv kou yo, entèraji avèk pwofesè yo, swiv de kou sou konpitè li, fè travay inivèsitè yo. Nou chwazi, nou rete n ap gade etidyan yo, n ap gade elèv yo, n ap gade paran yo. Kisa paran pral di timoun nan kounya la? Paske gen timoun piti, lè map pale de timoun nan, m pale de tout timoun kategori daj. M pale de tout kategori daj skolè. Menm si timoun nan te nan matènèl, se yon timoun ki fè pati de sistèm nan ke li ye. Timoun sa, si l nan lekòl, ta sipoze gen mwayen, gen posiblite pou ke timoun sa resevwa kou l, pou l entèraji jan m wè l fèt lòt kote a. Timoun nan dwe entèraji avèk pwofesè yo. Timoun nan dwe resevwa materyèl yo, dwe resevwa tout akonpayman ki nesesè yo. Nou pa ka sipoze rete ap gade timoun yo pandan timoun nan pral pèdi ane eskolè la, paske deja fini. M deja di l deja, mwa me se mwa ki prèske mete fen nan peryòd eskolè la oubyen nan ane eskolè la, oubyen dimwens nan ane akademik lan. Kounye a la, men lekòl pral fèmen oubyen jwen pral rive, se vakans ki pral rive. Sa nou pral fè? Nou pral di timoun sa yo pral Nou pral di timoun sa yo pral redouble. Yo pral redouble klas yo. Èske yo pral redouble klas la? Si yo pa pral redouble klas la, ki pwoblèm, ki sa sa pral koze kòm andikap, kòm pwoblèm pou timoun sa yo? Èske pral gen yon fason pèmèt nou ka, pou nou pèmèt timoun sa yo wè pwogram eskolè la? Èske nou pral mete dè dispozisyon pou sa? Paske nou menm antanke moun k ap reflechi, paske m kwè gen anpil pwofesè ki la k ap koute m, anpil nèg k ap koute m la se de nèg ki t ap travay evolye nan sistèm nan. M gen Maitre Lekendy Marcellus, nou gen Samuel Hilaire, e nou gen Duroseau Ferdinand. Tout nèg sa yo se ansanm de pwofesè ki t ap evolye nan sistèm nan. Anpil nan yo t ap evolye, yo t ap fè kou, e petèt gen anpil nan yo k ap fè kou toujou, tankou Mèt Lekendy, jan m di l deja, se pwofesè. Si Leta te mete dè mwayen, dè dispozisyon, te gen enèji, Nèg la t ap touche byen, li te gen aksè, li te ka touche, li te ka mete yon entènèt lakay li. Menm si lekòl la te kanpe, gen posiblite pou l t ap entèraji avèk timoun yo. Gen posiblite pou l te chita nan chanm ni, sou kabann ni, sou tab li, nan salon kay li, li t ap voye devwa pou timoun yo. Gen posiblite pou sa. Men si nou pa kreye, nou menm ki nan tèt la, nou gen tout lajan nan men nou, nou akapare tout lajan leta nan men nou, nou p ap nome pwofesè, nou p ap fè anyen. Tout lajan nou rete pou nou, pou nou fè bagay pèsonèl nou. Tandi ke nou vin rive nan yon moman nou ta sipoze deside bagay serye, nou pa pran okenn desizyon. Mwen m di sa deja nan emisyon pa m nan la, m pa vini pou m fè pèsòn moun plezi. M p ap fè moun plezi, m pa vini ni pou m voye ni politisyen moute, ni pou m di men sa k te bon, sa k pa bon. Sè ke m di deja ke tout. Nèg ki pase nan leta an Ayiti, tout echwe. Tout echwe. E si lajenès vle fè yon mouvman pou ke yo bay Ayiti yon lòt oryantasyon, se pou nou fè l san vye nèg sa yo ki pase deja. Se pou nou fè l san nèg sa yo ki gen move dosye nan leta deja. Se pou nou fè l san nèg sa yo, m te kab di ki souse tout ti richès leta deja, ki pa t janm pwopoze anyen pou peyi Dayiti. E si jodi a gen timoun ki gen 2 zan, 3 zan, 4 an, 10 zan, 15 an, 25 an petèt, ki nan laj skolè toujou, k ap soufri, oubyen petèt ki pa jwenn akonpayman skolè nan moman sa, se koz nèg sa yo. Se koz nèg sa yo ki pase deja, ki pa t pwopoze anyen. Paske lè yon moun nan Leta, yo di yon moun k ap dirije, se yon moun ki toujou gen kapasite pou prevwa. Dirije se prevwa. Si yon moun ap dirije, fò ka prevwa, fò ka di si sa ta va rive konsa, men kisa n ap fè. Se pa lè moman an rive dirèkteman pou n ap pral di men sa n dwe fè. Fò ke nou ka prevwa pou n di si tèl moman ta va rive, tèl peryòd ta va rive, men kisa ke Leta ap pran kòm dispozisyon. Se sa m panse. E sa m panse. Kounye la tout pwofesè yo ret lakay yo, pwofesè petèt ta renmen bay yon ti devwa, yon pwofesè ta renmen pase yon ti aktivite pa yon elèv, yon pwofesè ta byen renmen, m te kapab di diskite avèk kèk sijè avèk yon elèv, avèk tout kou yo. Petèt yo gen plis tan pou yo li kounye a, yo gen plis tan pou yo fè ti rechèch, yo gen plis tan petèt pou yo te ka, m te kab di, fòme tèt yo pèsonèlman. Men eske leta peyi Dayiti kreye mwayen pou sa? Pandan ke pwofesè a pa menm gen kouran pou l chaje telefòn li, m di sa deja. Pwofesè a pa menm gen kouran pou l chaje telefòn li. Se ti mwayen ki pi senp. Ti bagay ki pi senp la wi. M te di sa deja la m sot di l. Si te gen menm kouran, menm si pwofesè a pa t gen yon sistèm entènèt lakay li, menm si paran yo pa t gen konpitè lakay li, men menm pa WhatsApp, pandan jounen an pwofesè a te ka sakrifye tan l pou l di m ap voye travay pou timoun yo, m ap voye aktivite pou yo, m ap anrejistre kèk odyo pou yo, petèt y a swiv kou sa yo pa odyo, yon inèdtan kou, yon 30 minit kou, yon 45 minit kou. Men menm ti kouran pou pwofesè a chaje telefòn li, li pa genyen. Lè moun nan gon ti chaj an Ayiti, w ap pale avèk li, moun nan tou prèt pou ke li prèske chak mesaj li voye, li fèmen telefòn li paske pa gen posiblite pou ke li mentni telefòn nan limen. Èske n sipoze gade peyi a ap efondre konsa mesye? Pandan ke m di sa deja, ke nèg leta sa yo jiska prezan yo gen gwo PDM, yo gen tout lajan yo, yo gen tout asistans yo, yo gen anpil lajan nan men yo nan moman sa, e sesi yo gen plis fason pou yo fè plis foub. Nou pa sipoze nou menm fèmen bouch nou nan moman sa. Mwen m ap pale, e kèlkeswa moun nan ki tande a, sa w vle pran kòm mezi w mèt te pran l. Men nou gen twòp koripsyon nan peyi sa, e se konsekans koripsyon yo ki pèmèt ke jodi a popilasyon an ap soufri. Si yo te kòwonpi petèt yo te gen vizyon, petèt nou te ka di bon nou jwenn yon ti minimòm. Men yo kòwonpi, y ap vòlè lajan leta, y ap kase kès leta, epi yo pa fè anyen ki petèt popilasyon te ka benefisye. Sa se minimòm ti bagay petèt nan moman konsa ke timoun k ap grandi yo la, timoun ki nan laj eskolè yo la te ka benefisye de leta ayisyen. Kounye a n ap tann lè lekòl ouvri, lè petèt lè pandemi an kòmanse diminye, lè bagay yo kòmanse diminye, ke n ap pral fè bèl diskou, n ap pral pale anpil, n ap pral sesi, n ap pral sela. Mwen m di jèn gason jounen jodi a, nou menm jèn gason mesye, jenerasyon pa m sa, nou menm de menm jenerasyon sa, si nou pa leve kanpe, nou pa ouvri bouch nou pou nou pale mesye, si nou pa di non a yon seri de bagay, m garanti nou mesye, bagay la nou gen pou nou rive yon degre pou nou di nou pa kapab ankò. Nou gen pou nou rive yon degre sou tout pwen de vi pou nou di peyi sa nou pa kapab avè l ankò. Paske nou gen twòp nèg k ap fè kòripsyon nan leta, nou gen twòp nèg k ap dechèpiye leta, men ki pa janm pwopoze anyen ki bon pou leta, pou peyi a. Nou pa sipoze kontinye ap gade bagay sa yo konsa pou nou fèmen bouch nou, nou fèmen je nou, nou pa di anyen. Nou pa sipoze kite l konsa. Paske se pa posib sa. Lekòl kanpe depi mwa mas. Depi mwa mas m di lekòl kanpe. Depi mwa mas. Depi mwa mas la tou gen anpil lekòl, anpil nan lòt peyi, yo toujou akonpanye timoun yo nan voye travay pou yo, voye aktivite pou yo. Se yon fason pou timoun yo pa dekonekte totalman avèk lekòl. Paske nou konnen timoun deja. Pwofesè k ap koute m yo la, yo konn konpòtman timoun deja. Timoun nan si sot lekòl la maten an la, lè li rive apremidi li sot rive lakay li, si paran pa kenbe l an alèn avèk liv bò kote l pou bay leson, timoun nan ap dekonekte totalman avèk sa ki rele lekòl la. L ap dekonekte totalman, l ap pèdi sa yo rele ekilib sou le plan akademik lan. Men nou gen yon leta je m'en foutiste ki nan yon peryòd konsa ki kite timoun sa yo dekonekte totalman. Paske se trè rare timoun petèt ki gen yon paran lakay yo, kote ke paran sa ka di timoun yo, vini pou nou etidye, vini pou m fè yon ti rakonte yon ti istwa pou nou, vini petèt ban m fè yon ti operasyon matematik avèk nou. Se trè paran ki ka fè sa. Trè rare, trè rare an Ayiti. Se trè rare. E dèfwa timoun nan petèt li pa menm vle aprann yon seri de bagay avèk paran l, paske paran se paran l deja. Paran ka vle montre l ti operasyon matematik la, li pa vle aprann li. Paran ka vle rakonte l yon ti istwa, petèt de Desalin, de Tousen, de bagay, li ka pa vle aprann li. Men si se yon pwofesè ki t ap aprann li an liy, li te gen obligasyon pou l te chita, paske li konnen li te pral fè yon egzamen. Li ta pral pase yon eprèv, timoun ta pral santi gen obligasyon pou l swiv kou a avèk pwofesè an liy. Men nou menm an Ayiti, Leta, nou chwazi, nou fèmen je nou. Minis de ledikasyon an nan konpòtman entelijan li, pran pòz entelijan, te kouri chita an reyinyon pou di ke men sa n apral fè. Men n apral fè, n apral sesi, n apral sela, n apral fè kou an liy, n apral bay kou an liy pou tout paran yo. Minis lan te nan ipokrizi total, li te konnen li pa t ap vre. Mwen menm Yves Oribe m di sa, minis lan te gintan konnen ke sa pa t ap posib. Li te konnen. Paske si li te konnen, si li te, pandan ke li te kon, si li te, si li te vle sa posib vre, li t ap rele leta oubyen prezidan, premye minis, oubyen tout direktè depatmanto de de EDH yo, ou konn sa li t ap pwopoze? Li t ap pwopoze a yo, t ap di ke nan peryòd sa yo, an nou founi peyi a kouran 24 sou 24, de fason ke pwofesè yo ka jwenn chans, yo ka gen kouran, yo ka gen yon ti entènèt, yo ka akonpanye timoun sa yo sou le plan skolè nan peryòd sa a. Si minis lan te vle founi a timoun yo yon sistèm oubyen yon ti akonpayman skolè vre, li t ap di nan peryòd sa a leta, an nou fon jan, an nou prepare yon ti minimòm de bagay pou paran sa yo ka jwenn chans pou yo akonpanye timoun sa yo lakay la sou le plan skolè, pou yo pa pèdi ane akademik lan. Depi mwa mas lekòl kanpe nan yon peyi, jiska prezan timoun yo ret lakay yo, yo pa gen okenn asistans, yo pa gen okenn akonpayman, petèt yo te ka swiv kèk kou, menm pou, menm, menm an mwa, a mwatye, menm si pa ta va total, menm a mwatye, kèk matyè kle, kèk matyè m te kapab di ki plis nesesè nan sistèm nan, timoun yo te ka gen yon ide de yo, pa ta pèdi pwofil yo. Timoun yo, yo dekonekte totalman avèk sistèm nan. M di sa deja, tout moun ki etidye konpòtman timoun, nou konn sa. Timoun nan li sot la lekòl la, rive rive lakay li, si paran pa kenbe l pou di timoun al etidye, vini m montre w leson, timoun nan nan jwèt, li dekonekte totalman ak bagay konsa. Men nou menm, Leta an Ayiti, tèlman nou se yon Leta ki je m'en foutiste, nou pa gen respè pou popilasyon an, nou pa gen vizyon nan kesyon bagay sipòte moun, nou pa vle wè moun grandi, nou kite timoun sa yo dekonekte, nou kite yo ap fini, nou kite yo, m te ka di avèk panse pou yo toujou grandi, avèk espri de menm medyokrite sa. Poukisa? Pa gon desizyon ki pran petèt menm a mwatye pou yo ta akonpaye timoun sa yo. Poukisa? Èske se kapab leta tèlman pa kapab konsa? Pandan ke te gen pwopagann ki ta fèt yo te deja bay kouran 24 sou 24. Èske se pand lè manda prezidan sa fini la bay kouran 24 sou 24 la? Èske se lè manda l fini? M ta renmen konn sa. Paske si rete 1 an pou manda yon prezidan fini, li te pwomèt kouran 24 sou 24. Èske se lè manda l fini l ap bay kouran 24 sou 24? Èske se lè sa? M panse moman sa m ap viv la, moman pandemi sa, se moman ki pi pwopis, se moman ki plis favorab, se moman ki plis opòten pou ke leta sa te pwouve l, pou te di nou t ap bay kouran a moun sa yo, pou yo te jwenn chans, pou yo te kapab akonpanye timoun yo lakay yo nan yon sans. Menm kouran pa genyen petèt, petèt paran yo menm nan kèk vye televizyon akayik, yo te petèt yo ta fon jan ak timoun yo, menm kèk m te kapab di kèk, jan yo konn di bagay sa yo la, yon ansanm de fim dokimantè, petèt yo ta pase pou timoun yo ki gen leson moral ki ta ka kenbe timoun sa yo an alèn sou le plan edikatif. Nou pa gen sa. Nou pa gen sa, nou kite timoun yo konsa. On gwoup moun lese pou kont. Timoun yo lese pou kont tou. Piske paran yo se yon gwoup moun abandone, se konsa yo te ye, enben timoun yo se yon ti gwoup timoun abandone tou. Èske n sipoze gade sa nou menm jenerasyon sa a? Gwoup jèn gason jodi a la, pwofesè ki la yo, jèn pwofesè k ap grandi yo, jèn gason jodi a la petèt k ap enplike nan kesyon politik peyi Dayiti, èske n sipoze gade bagay la konsa? Èske n sipoze rete ap swiv bagay la konsa? Èske n sipoze kontinye ap apiye yon gwoup moun petèt ki te gen pase nan pouvwa deja, ki pa t janm pwopoze anyen ki te ka fè popilasyon an byen? Moman sa aktyèlman la se moman ki plis pwopis pou Leta te pwouve sa l ye. Se moman ki plis pwopis pou Leta te pwouve ke yo se yon gwoup moun ki aple a dirije vre. Si m ta vle pran yon lòt sijè, yon lòt tèm sou kesyon bagay menm pwofesè sa m ap pale la. Imajine w nou konnen peyi Dayiti, nou konn reyalite ankò. Pi fò moun k ap travay nan lekòl leta yo, prive yo sitou, k ap fè kou, anpil pwofesè, m te ap fè kou. Petèt gen pwofesè la, Mickenson François se pwofesè, jèn pwofesè, istoryen, Ferdinand, Samuel Hilaire, nou tout se pwofesè ki te nan sistèm nan, nou konnen l. Lè w ap travay nan yon lekòl prive, depi ti mwa vakans lan rive pou w, yo pa peye w ankò. Depi egzamen te fin fèt nan mwa me deja, yo pa peye w ankò paske w pa travay. Lòt kesyon m ap poze kounye a la, pwofesè sa yo ki t ap travay nan lekòl prive sa yo oubyen k ap travay, te m di k ap travay paske ane a poko fini. Èske Leta jwe yon fason petèt pou akonpanye moun sa yo sou le plan finasyè? Kòman sitiyasyon finansyè pwofesè sa yo ye nan moman la? Pandan gen anpil nan yo se jèn pwofesè, se granmoun ki gen madanm, ki gen pitit, ki gen fanmi sou kont yo. Petèt lè pou yo, lè fen mwa rive ki toujou rantre avèk yon ti bagay lakay la, ki toujou gen yon ti espwa yon bagay l ap resevwa. Men kounye a nan 2 mwa li pa janm pile pye nan lekòl la. Èske lekòl sa yo toujou ap sipòte pwofesè sa yo? Èske lekòl yo toujou ap peye pwofesè sa yo? Èske paran yo toujou peye lekòl la pou ke yo akonpanye pwofesè yo sou le plan finansye? Kòman sitiyasyon pwofesè sa yo ye tou? Sitiyasyon finansyè pwofesè sa yo kòman li ye? Èske pwofesè ap touche? Èske yo resevwa yon ti lajan? Èske Leta prevwa pou di ke bon moun sa yo kòm se nan prive yo t ap travay, se de moun ki t ap travay kanmenm, se pwofesè ke yo ye, èske Leta prevwa pou di ke bon n ap sipòte moun sa yo nan yon sans? Paske m t ap enfòme avèk yon zanmi, li te di m ke nan ti abònman Leta prevwa bay la ki se 3000 goud sa, ke pwofesè yo e jèn inivèsitè yo pa enkli. Paske m se pou moun ki plis vilnerab. Mwen m ta poze kesyon, èske etidyan inivèsitè an Ayiti yo, èske moun sa yo pa de moun ki fè pati kouch vilnerab la? Paske se yon gwoup moun ki p ap travay ke yo ye. Èske pwofesè sa yo se de moun petèt Leta prevwa pou sipòte yo yon fason? Èske pwofesè sa yo pandan yo chita lakay la pandan 2 mwa sa yo pa janm pile pye nan lekòl la, èske yo pa nan yon sitiyasyon m te ka di kritik sou le plan finansye? Kòman moun sa ap viv? Fò nou poze kesyon sa yo. Kòman y ap viv? Pandan ke nou konnen yon peyi lavi a trè chè ladan l. Lavi a chè. Tout bagay koute chè nan peyi a. Kòman pwofesè sa ap siviv nan moman sa? Kiyès k ap peye yo? Èske lekòl yo ap peye yo? M pa konn si gen kèk direktè lekòl ki la k ap tande m nan live sa. Si gen yon direktè petèt k ap tande m oubyen yon moun ki gen yon lekòl prive, ou ka reponn mwen pou di, èske w prevwa pou w sipòte anpil nan pwofesè sa yo avèk menm mwatye nan salè sa? Èske w sipo, èske w prevwa yon bagay konsa? Paske fò nou panse a moun sa yo. Petèt moun ki gen chèk nan leta yo, petèt anpil nan yo ka gen yon chans, yo leta ka toujou voye ti chèk pou yo. Men e sa yo k pa t janm nome a? E sa yo petèt sèlman espwa ti fè kou a, epi lè mwa rive pou yo ba yo yon 500 dola, yon 600 dola, depandaman de nonb dè yo te gen nan lekòl la. Èske gon fason ke yo prevwa pou sipòte moun sa yo? Bagay yo anpil mezanmi, bagay yo anpil, pwoblèm yo anpil nan peyi nou. Pwoblèm yo anpil. E m mande nou mezanmi jèn gason jodi a la. Jèn gason petèt ki nan laj 30, 40, 20 e kèk ane, an nou panse bagay yo mezanmi pou yo pa rete konsa. An nou lite pou sa pa rete konsa. An nou menm ki gen vizyon politik, si nou lite nou rive nan pouvwa, an nou bat pou nou pwopoze bagay ki ka fè popilasyon an, m te kab di, yon ti minimòm davantaj. An nou pwopoze bagay ki ka bon popilasyon an. Paske se pa posib sa pou jodi a la, pou yon popilasyon m te kab di ap viv de fason m te ka di dezespere konsa. Leta abandone popilasyon an. Leta pa akonpanye popilasyon an. Leta lese tout moun yo pou kont yo. Kisa leta ap fè avèk timoun sa yo ki nan laj eskolè la pandan peryòd sa? Èske timoun sa pral redouble ane eskolè la? Èske timoun sa yo ap pral fè lòt klas lòt ane? Paske m di ane eskolè la deja fini deja. E si pandemi an pa janm kanpe, lekòl pa ka ouvri an septanm, kisa leta ap fè jiskaprezan? Jiska dat oubyen jiske la, kisa leta pral fè? Piske jiskaprezan, sa n ap sigjere, sa m te sigjere depi nan kòmansman pou leta te pran kòm mezi ki te ka pèmèt lekòl la te kapab distribye oubyen dispanse a distans la, leta pa janm fè l jiskaprezan. E si maladi a pèdire jiska mas? E si l pèdire jiska septanm? E si l pèdire jiska oktòb? E si l pèdire jiska desanm? Èske timoun sa yo pral kontinye pèdi tout moman sa yo san yo pa janm gen kontak avèk lekòl? Nou gon responsablite nou menm jenn gason la. Ou menm petèt ki toujou reyini an gwoup. Ou menm ki toujou reyini toupatou avèk lòt moun. Mwen mande w silvouplè. Menm se pa telefòn, fè kèk reyinyon silvouplè. Fè kèk reyinyon. Fè kèk reyinyon pa telefòn pou nou reyini kèk kòlèg. Pou nou di mesye jan bagay la fèt nan peyi a li pa bon konsa. Pou nou di mezanmi jan bagay la ye nan peyi a li pa bon konsa. Pou nou di jan bagay la ye a nou pa ka tolere l konsa. Anpil nan nou ka gen pwofe, ka gen pitit tou nan peyi a. Anpil nan nou ka gen pitit ki nan laj eskolè. Èske w ap santi w kontan pou gade timoun ou pèdi tout ane a san okenn akonpayman? Èske w ap santi w konfòtab pou wè pitit ou a pase tout ane a jiska desanm ankò san ke li pa janm gen kontak avèk lekòl? Hein? Èske w ap santi w kontan? Èske w ap santi w fyè de sa? Paske pitit ou devan je w chak jou. Ebyen si w pap kontan, ebyen ou gen pou devwa pou di leta jan sa fèt la nou pa dakò nan peyi a. Nou pa vle l konsa. Nou pa vle l konsa, nou pa aksepte l konsa, nou pa tolere l konsa. Kòman leta panse a ede pwofesè yo? Pwofesè ki nan sitiyasyon finansyè prekò, prekè yo nan moman sa, kisa leta panse fè pou moun sa yo? Pwofesè prive yo sitou. Kisa leta panse a moun sa yo? Paske nan anpil lòt peyi, leta pran dispozisyon pou sipòte moun sa yo. Pou pa kite moun sa yo pou kont yo. Pou pa abandone yo. Leta pran dispozisyon pou sipòte yo, se yon fason pou moun sa yo ka gen aksè pou yo manje lakay yo tou, pou yo ba timoun yo manje tou, pou yo ka kontinye fè rechèch, pou yo ka kontinye travay. Men nos professeurs en Haïti, se yon bann moun lese pou kont, se yon bann moun abandone. Dayè, menm sa yo ki nome nan leta, anpil nan yo pa gen, yo pa resevwa chèk. Anpil nan yo nan moman sa yo pa resevwa chèk. Anpil nan yo nan moman sa e ki ta dwe jwenn nominasyon yo, yo pa jwenn nominasyon. Anpil nan yo ki gen lèt nominasyon nan men yo, yo pap delivre chèk pou yo. Mezanmi, mwen m avè w kòm jèn gason nou gen pou devwa pou nou kanpe. Si m kanpe ou pa akonpanye m, mwen m sèl m ap fèb. Men si m kanpe ou ban m lebwa, m garanti w avèk ou menm, avèk lòt, avèk nou tout ansanm, vwa nou kapab eklate epi nou fè leta sa mete kò l on kote si yo pa chwazi dirije peyi a byen. Paske nou pa ka tolere bagay la konsa. Popilasyon pa ka kontinye ap viktim de yon gwoup nèg ki toujou ap benefisye de tout privilèj nan peyi a, ki toujou gen tout tip de machin y ap woule. Yo gen gwo machin, yo gen lajan gaz, yo gen lajan sante, yo gen lajan, m te kab di pou tout bagay. Tandike popilasyon pa gen menm minimòm nan. E nan yon peryòd konsa ke menm ti lekòl la, menm yon ti akonpayman skolè a distans, Leta pa prevwa pou yo. Nou pa sipoze gade bagay la konsa. Mwen menm m leve kanpe. M mande w leve kanpe avèk mwen. Mwen mande w kenbe men m, kenbe pye m pou nou al ansanm. Ansanm nou ka di nèg sa yo nou echwe. E m di sa deja. Lè m ap pale de echèk, m pa pale echèk de gouvènman sa sèlman. M pale de tout moun ki pase nan leta deja, ki pa t janm pwopoze anyen ki pèmèt jodi a tout popilasyon an ap viktim de move konpòtman sa yo, de nèg je m'en foutis sa yo, de moun ki pa gen kenn vizyon di mond sa yo. E se youn nan rezon ki fè m mande w ou menm kòm jenn gason pou ke w leve kanpe avèk mwen. Ou gon fason w ka leve kanpe avèk mwen, se lè w pataje live sa yo, li pèmèt ke yo menm yo tande. Lè w pataje li rive nan tout medya kote ke ki gen moun ki ka konprann yo, ki ka pale pou yo tande yo, sa k pa pè pale yo. Lè sa ya konprann ke popilasyon an nan nesesite pou ke yo yo swiv, pou ke timoun yo jwenn akonpayman lakay yo pandan ke yo pa ka soti a. Leta Ayiti bay pwoblèm. Leta ayisyen fè nou mal. Nèg yo vyole tout konfyans nou. Yo vyole, m te kapab di, tout sa ki bon nan nou. Nèg yo lage nou pou kont nou. Nèg yo lage nou pou nou peri pou kont nou. Paske lekòl la se inik ti bagay ke timoun yo te ka benefisye nan moman sa a. Se inik ti bagay yo te ka jwenn kòm avantaj la nan moman sa a. Ba yo ti lekòl la a distans lan, menm jan anpil lòt peyi fè l. Akonpanye timoun yo. Akonpanye yo. Pa lese yo pou kont yo. Pa lese yo pou yo dekonekte totalman avèk sistèm nan. Paske m di sa deja depi w kenbe timoun nan lakay li pandan yon jou, pandan 2 jou, pandan 3 jou, li pa janm manyen yon liv, li pa janm jwenn yon pwofesè ki di ke m ap voye yon travay pou li, li pa janm jwenn yon manman ki di ke vin fè devwa ke pwofesè mande pou ou, ebyen timoun sa, m garanti w li dekonekte totalman avèk sa yo rele lekòl la. Timoun nan pa gen menm kapasite avèk ou menm ki nan inivèsite. Dayè, menm inivèsite pa fonksyone. M garanti w menm anpil inivèsite nan moman la pa menm pran tan pou li yon liv. Anpil nan inivèsite nan moman la pa janm repase petèt yon aktivite ke yo te genyen. Yo dekonekte tou. Paske pa gen yon pwofesè k ap voye travay pou yo pou kenbe yo an alèn. Deja poukwa moun ap viv sou deja yon strès deja, yon strès kotidyen kote ke chak jou y ap bay moun ki malad toupatou, moun k ap mouri toupatou. Ou pa chwazi akonpanye timoun sa. Sa k ap pase? Leta ayisyen echwe. M di leta ayisyen. M pa pale de leta sa non. Se tout leta ayisyen. Tout nèg ki te pase nan leta depi apre 1804 la jiska jodi a. Tout moun sa yo echwe totalman. M pa padone kenn nan yo. E si te gen nan yo ki te fè kèk ti bagay ki te bon, jodi a nou detwi yo, nou menm plis kondane nou toujou. Men pliske m pa vle retire, m pa vle mete, m pa vle, m te kab di, m te kab di dekante tèl gwoup ki te fè pi byen, sa ki te fè pi mal, enben m di nou tout, nou echwe. E nou menm jenerasyon sa k ap vin la, jèn gason ki gen lavwa o chapit k ap pale kounye a la, si nou pa pran desten nou an men, jenerasyon k ap vini an gen pou di nou, nou menm nou echwe tou. Timoun ki gen 6 an jodi a, ki gen 3 zan jodi a, ki gen 1 an jodi a k ap gen pou vin nan laj pa nou, y ap di nou echwe tou. Si nou pa pran desizyon pou nou di timoun sa yo, lè yo gen 30 an, yo gen 40 an, fò yo jwenn peyi a plizoumwen. Si nou pa fè l konsa, m garanti nou, si nou pa jwe pozisyon nou, nou pa jwe patisyon nou kòmsadwa, pou nou eradike totalman sistèm sa, pou nou refòmate totalman sistèm sa, m garanti nou, jenerasyon k ap vini sa, y ap pral jije nou trè di. Y ap jije nou trè di. E m garanti nou ankò, jenerasyon k ap vini an posib pou yo plis revòltan ke nou. Yo ka touye nou, yo ka koupe tèt nou, yo ka rache nou ak kout manchèt. Paske y ap pral di se akoz de nou ki fè y ap soufri. E si nou pa pran dispozisyon jodi a la, pou ke nou menm, nou di leta sa, si w pa ka dirije peyi a kòmsadwa, mete pye w deyò, m garanti nou mesye, bagay la gen pou pi di pou nou menm. Sa gen pou pi tris pou nou menm. Paske sa k ap vini yo, nou pa konnen yo. Sa k gen pou vini yo, nou pa konnen yo. Nou wè kovid 19, nou wè kowonaviris, nou wè sa l fè li di nou ret lakay nou, bouche tou nen nou, lave men tout lajounen, men nou pa konn kisa k ka vin ankò. Nou pa konnen kisa k ka vin ankò. Nou pa konnen ki tip de viris ki ka vini, ki ka koz moun menm soti pa ka soti lari pou al achte manje pou manje. Si nou pa gon leta ki kòmanse panse, ki di men kòman nou ka restriktire peyi Dayiti, yon fason ke popilasyon k ap vini an oubyen jenerasyon k ap vini an ka plizoumwen amelyore, m garanti nou peyi a gen pou pi tris. Pita gen pou pi tris. Pita gen pou pi tris. Pita gen pou pi tris. E m pral pale plis sou bagay sa. M wè m pale de li jodi a, m ap retounen sou sa ankò. M ap retounen sou sa ankò. Paske m pa ka kite yon bagay konsa antanke edikatè, pou m kite yon peryòd ap pase konsa, tandike m pa janm tande kote moun, m tande tout moun ap pale nan televizyon, m li tout lòt atik, m li tout lòt bagay, tout lòt bagay, ou pa janm tande kote nèg yo pran dispozisyon pou di ke y ap akonpanye timoun sa yo ki nan laj eskolè la lakay yo. Ou tande y ap atake bandi Vilaj de Dye, ou tande ke y ap fè lòt bagay, ou tande ke y ap pale de lòt bagay, ou tande jounalis ap fè lòt bagay, ou pa janm tande ki nèg ki pran fè pwosè pou sistèm edikatif la ki di ke timoun sa yo pa ka rete de fason, m te kapab di, abandone konsa. Fò ke nou pa fè l konsa, mesye. Si nou di timoun yo se avni peyi a, ebyen se depi l konsa pou nou akonpanye yo. Nou sipoze akonpanye timoun yo. Si timoun yo se avni peyi a, timoun yo sipoze jwenn akonpayman ki nesesè depi kounye a. Pandemi an pa ka pèmèt ke nou abandone timoun yo. Pandemi an pa ka pèmèt ke nou lese timoun yo pou kont yo. Pandemi an pa ka pèmèt pou nou di timoun sa yo, ebyen lekòl la kanpe definitivman, nou mèt te jwe jwe nou. Nou pa sipoze kite bagay la fèt konsa. Nou pa sipoze ap gade bagay la konsa. E chak fwa ke nou gade l konsa, m garanti nou mesye, nou pèmèt ke moun k ap panse yo reflechi mal sou peyi a. Mwen menm m panse ke se moman pou ke leta chita pou di ke sa k minimòm nan, sa k pi fasil la, an nou fè l pou popilasyon an. Sa ki pi senp lan, an nou fè l. Sa ki pi senp la, an nou fè l. Edikasyon se richès, se sa tout moun di. Ebyen si edikasyon se richès, èske nan peryòd sa nou dwe kite timoun yo konsa? M gon ti liv m te li, m te konn li, m gen liv sa lakay mwen an Ayiti, malerezman m te dwe pati avèk mwen. Liv la te di konsa ke l'éducation est un investissement en capital humain. L'éducation est un investissement en capital humain. Sa vle di edikasyon menm leta, si w vle pèmèt peyi w aprè 50 an, aprè 30 an, aprè 25 an, peyi w gon ale mye, peyi w plizoumwen, se envesti pou envesti an edikasyon. Envesti nan edikasyon, se envesti nan timoun yo, envesti nan sistèm oubyen nan moun yo ki nan peyi a. Paske edikasyon an, se moun ki fè l. L'éducation est un investissement en capital humain. Si l'éducation est un investissement en capital humain, poukisa an Ayiti nèg yo pa janm chwazi envesti nan edikasyon? Poukisa yo pa janm chwazi envesti nan moun ki nan peyi a? Se youn nan rezon ki fè ke nou tèlman pa envesti, lè nou gon pwoblèm se Kiba nou oblije ale, se Etazini, se Kanada, lòt kote n ale, n al lopital. Lè nou gon bon etid pou nou fè sou le plan ekonomik, sou le plan finans eksetera, nou blije rele spesyalis lòt peyi pou nou vini. Peye yo dè milye an ameriken pou yo vin fè rechèch oubyen etid pou nou. Men nou bezwen fè yon eleksyon, tout ti etid, tout ti bagay nou blije pran yon etranje vin fè l pou nou. Paske nou pa gon seri de ekspè, yon ansanm de spesyalis, paske nou pa envesti nan sistèm edikatif pa nou an. Si l'éducation est un investissement en capital humain, moman sa, se moman ki pou pèmèt ke Leta pwouve ke timoun yo se richès, ledikasyon se richès, timoun yo se avni peyi a. Men si nan moman sa la nou kite timoun yo abandone, poukisa w pa vin bay yo pawòl ipokrit sa pi devan w pa di timoun yo se nou avni peyi a? Si m te la lè yo t ap vin di sa m t ap pran yon timoun ki gen 5 an m t ap di timoun nan ay di nèg sa oubyen prezidan sa ki di sa la ay di prezidan manti w fè wi. Paske si nou te avni peyi a vre lè peryòd pandemi an ou t ap pèmèt ke nou te gen kouran 24 sou 24 pou nou te swiv kou yo an liy. Leta ayisyen echwe. Sistèm nan, sistèm politik ayisyen an echwe. Enben sistèm nan bezwen yon refòmatasyon total. Sistèm nan bezwen refòmate totalman, totalman, kapitalman. Nou pa sipoze kite sistèm nan konsa, fòk nou refòmate l pou nou refè l. Paske bagay la pa bon konsa. Li pa bon konsa e nou pa dwe sipòte l konsa. M remèsye ou menm ki t ap koute m, ou menm ki te pran ti tan, ti pasyans pou te tande m. Petèt m te yon ti jan eksitan nan diran moman sa la. Men se pa fòt mwen paske tèm sa, se yon seri de tèm lè m ap pale de yo, m yon ti jan trè sansib paske yon tèm ki sansib. M pa ka pa pale M pa ka pa konsa paske peyi a pèmèt ke lè n ap pale nou blije mete sousi paske si nou pa mete sousi, leta peyi nou, yo p ap pran dispozisyon, yo p ap fè anyen pou popilasyon an. Mwen remèsye w anpil zanmi m. Pandan ke ou menm ki t ap koute m, ki pral koute, m mande w silvouplè ou menm ki paran si w gen yon timoun lakay ou, si w ka akonpanye timoun nan, akonpanye l. Timoun ki nan laj petèt k ap kòmanse degoche yo, toujou ba yo yon ti A pou yo fè, yon ti O, yon ti 1, montre yo konte menm si nan jwèt, montre yo fè yon A menm nan jwèt, montre yo fè yon ti bagay menm nan fèy. Fè sa pou yo. Petèt sa leta pa fè a, ou menm kòm paran ou ka eseye fè l lakay ou. M konseye w akonpanye timoun yo dans la mesure du possible, pa kite timoun yo abandone pou kont yo, pa kite yo jwe tout lajounen sèlman pandan ke yo dekonekte avèk lekòl la totalman. Pa kite sa. Pran liv yo, fè ti istwa avèk yo, li ti istwa Christophe Colomb avèk yo, li ti istwa Toussaint Louverture avèk yo, li ti istwa, m te kab di, Toussaint oubyen lè epòk kolonyal avèk yo. Fè sa, montre yo, anseye yo. Ti sa w konnen an, menm si w pa konn anpil, men pataje minimòm nan avèk yo. M panse konsa, sa leta pa chwazi fè a, nou menm kòm paran nou ka chwazi konble l menm a 1 pousan. Mèsi anpil a ou menm, m ap swete w ke lave men w, swiv konsiy dijèn yo, evite gwoup, evite tout kote ki gen aglomerasyon, e konsa m garanti nou, n ap fè fas avèk, m te kab di, kowonaviris la e n ap konbat li totalman. Mèsi anpil, m swete w yon jwayez nwi sou la pwoteksyon de Dye. Joyeuse nuit encore une fois.